Mwen menm ki pi piti yo mete m anba makout, si lavant pa mache, enbyen se mwen menm ka retounen. Jimmy Chérizier alyas Barbecue ak moun Dèlma 2 ak 4 elatriye mande Leta ayisyen atravè DSO pou yo vin reouvri sant sante ki nan Dèlma 4 la. Yè, opozisyon politik la fè konnen ke yo pap negosye ak prezidan Jovenel Moïse. Senatè Nenel Cassy atravè konferans sa pwofite fè yon mesaj pase a kominote entènasyonal la ansanm avèk Core Group. Nan yon kominike ki pote dat 28 avril 2021 an, ebyen DG PNH la, li fè konnen ke se avèk anpil lapèn ke li remake ke konsiyn li te bay 30 septanm 2020 sou atitid ke popilasyon an sipoze genyen lè gen yon ka kidnapin, ebyen li etone li wè prensip sa li menm yo pa aplike yo. Prezidan Jovenel Moïse soti nan silans li pou li pale sou koze aksidan ki te fèt Akayè nan dat mèkredi 28 avril 2021 an. Jabou fè Ayiti yon don diri ki estime a plis de 3 milyon de dola. Medam e mesye, se tout sa yo n ap genyen pou nou diskite ansanm avèk ou maten an. Medam e mesye, bonjour. Byenvini nan ribrik enfòmasyon sa. Ou menm ki fèk tonbe sou channel la, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka toujou ede nou chèche pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Depi aprè diskou ke Barbecue te fin fè lè l t ap antere sòlda l yo, kote li te di ke li prè pou l depoze zam e fè lapè ansanm avèk Bèlè, puiske nan Bèlè se yon pakèt ti malere ki ap viv la. Lè yo atake Bèlè konsa, moun yo ap plede kouri kite kay yo. E moun sa yo, yo pa ka monte Dèlma pou y al lwe kay. Yo pa ka monte Petyonvil pou y al lwe kay. Yo pa ka monte Vivi Michel pou y al lwe kay, se nan ti Bèlè a yo ka rete. Alò, li te prè pou l te depoze zam e fè lapè ansanm avèk Bèlè. Apre sa, mesye a te fon antre nan silans. Ebyen, Barbecue li menm, li soti nan silans li pou li adrese l ansanm avèk DSO, ki se Direksyon Sante Lwès la. Mesye dam, resezi nou, paske tout aktivite pa paralize anndan Dèlma 4. Si nou verifye, n ap wè lè konpayi Canes ap fonksyone, Toyota ap fonksyone, tout aktivite nòmal anndan Dèlma 4. Kòman fè se sant sante a ki pou ta bay moun yo ti moso laswenyay, se li menm yo fèmen. Barbecue fè Leta konnen ke si li pa ouvri sant sante a, l ap pase nan yon lòt faz. Li p ap osi pasifik jan li te ye ayè a. Yè, nou remake yon Barbecue ki pasifik ki ap transfere yon mesaj bay Leta, bay Direksyon Sante Lwès la, yon fason pou li fè moun yo konprann ke moun Dèlma 4 se moun yo ye tou e ke yo bezwen ti moso lasante. Direksyon depatman Lwès la te fè konnen ke si on enfimyè ou on medsen deside al travay nan sant sante ki Dèlma 4 la, enbyen sa yo jwenn se pa yo, li pa sou responsabilite yo. Enbyen, Barbecue fè nou konnen ke nou sipoze ouvè sant sante a. Moun yo ap plenyen paske yo pa santi ke y ap viv tankou tout moun. Yo mande èske yo menm yo pa moun ki fè ke yo pa ka jwenn ti moso lasante. Yo pa ka al nan lòt lopital ki chè yo, se la ki sant sante pa yo, se la pou yo jwenn yon ti swen. Alòs, pou DSO fè jan l konnen, jan l kapab pou li reouvri sant sante a. Nan yon konferans pou laprès ke sektè demokratik la bay yè jedi 29 avril 2021, moun yo dekrete ke mwa me k ap vini an la a se yon mwa mobilizasyon manch long nan tout peyi a pou goumen kont pwojè referandòm anti-konstitisyonèl pouvwa Jovenel Moïse prevwa fè 27 jen k ap vini la a. Pou te demare konferans sa a, enbyen, Mèt Maisonneuve te pale sou kesyon prizonye politik yo ak demach k ap mennen pou libere yo. Apre sa, se ta pral tou youn nan lidè opozisyon an, ansyen senatè Nenel Cassy, ki te fè yon ti pase sou pozisyon kongrèsmenn ameriken yo ki mande administrasyon Biden lan pou l pa soutni koze referandòm nan epi re-evalye li sou Ayiti. Yon fason pou ansyen senatè Nip lan montre Jovenel Moïse mete demokrasi a an danje. Senatè Nenel Cassy te fokis sou koze kidnapin nan, li di ke li etone ke prezidan Jovenel Moïse pa janm fè yon fason pou koze kidnapin sa a stope nan peyi Dayiti. Li menm fè konprann ke se yon pè ke pouvwa ap entegre nan moun yo yon fason pou yo ka avanse sou koze eleksyon an. Imedyatman gen yon priz de pè nan popilasyon an, enbyen li fasil pou pouvwa kontinye sou koze referandòm ansanm avèk eleksyon an. Li di ke li etone pou li tande gen 4 milyon moun sèlman ki anrejistre nan ONI e yo anonse ke yo fèmen pwosesis pou kat yo kontinye fèt, enbyen se 4 milyon moun sèlman ki ka vote referandòm nan. Mesye Nenel Cassy fè konnen ke li menm li pap fè pyès kat dèmalòg si pa gen yon etid ki fèt sou fason ke moun yo menm yo fabrike kat dèmalòg la, paske selon li menm gen on sèl grenn moun ki genyen omwen 10 kat dèmalòg. Li anonse pou li fè kat dèmalòg, enbyen. fòk gen yon etid ki fèt sou sa. Sektè demokratik la nan menm konferans sa te touche pwen prizonye yo pou anonse y ap rete bò kote prizonye politik yo ki deja gen anviwon 17 mwa nan prizon. Daprè sektè opozisyon an, dosye a pral jije devan lakou kasasyon nan jou k ap vini la yo. Pi lwen anndan konferans sa, Mèt André Michel deklare, Nou p ap negosye ak okenn asasen, pandan l te pwofite tou akize Jovenel Moïse kòm moun ki patisipe nan masak ki fèt nan katye popilè yo. Nan menm kontèks sa, li mete an gad tout sektè ki prevwa al negosye ak gouvènman. Daprè pòtpawòl sektè demokratik la, se Joseph Mécène Jean Louis ki prezidan tranzisyon ripti peyi a. Se ak li pou yo negosye paske li gen manda majorite a. Nou p ap janm jwenn sektè demokratik la nan kowabitasyon ni negosyasyon avèk Jovenel. Pa bliye, se Mécène Jean Louis ki se prezidan sosyete sivil la ak klas politik opozisyon an te chwazi pou vin prezidan pwovizwa tranzisyon an. Nou p ap aksepte kout ponya nan do sa. Si yon moun bezwen negosye, al pale ak mèt Joseph Mécène Jean Louis. L ap di nou ki premye minis l ap mete. Atansyon konpatriyòt, nou gen responsablite moral pou nou respekte chwa sa ke popilasyon an te aplodi a. Nou gen yon sèl towo, li rele Joseph Mécène Jean Louis, daprè pòtpawòl sektè opozisyon an. Mezanmi, depi aprè ke mèt André Michel te fin fè tranzisyon sa avèk mèt Joseph Mécène Jean Louis, nou pa janm tande Mécène anndan peyi a ankò. On pakèt moun ap poze kesyon, kote prezidan tranzisyon an? Kote prezidan ke tout popilasyon an te aplodi a? Kot prezidan fè? Ebyen, Mèt André Michel soti nan silans li pou li fè konnen ke prezidan Mécène li menm li la, e si gen pou negosye, se avèk prezidan Mécène y ap fè l, paske se li menm ki prezidan sosyete sivil la. Rony Timothée bò kote pa l te pran lapawòl pou pale sou fenomèn ensekirite a ki blayi nan mitan popilasyon an. Li mande popilasyon an pou kanpe ansanm pou bare anwo bare anba, lòk tout kote pou frennen fenomèn sa a, epi lanse mwa me a kòm mwa mobilizasyon pou yo bare reyalizasyon referandòm nan. Nou konstate dènye tan sa yo, fenomèn ensekirite a ogmante. Depi sou direktè Normil Rameau, lapolis la mouri. E kounye a li antere ak Léon Charles. Jovenel Moïse se premye kidnapè a. Li kidnape yon pouvwa depi 7 fevriye 2021. Si nou tout leve yon bon maten nou lòk tout kote, n ap ka kwape ensekirite a ki mouye tout moun. Rony Timothée te kontinye pou l di, kòmansman mwa me pou rive mwa jwen, nan peryòd referandòm nan, nou dekrete mwa mobilizasyon. Tout sa k dwe fèt pou anpeche nèg sa yo rive nan wout yo vle a, n ap fè l. Deklarasyon Timothée pou avèti pouvwa an plas la. N ap raple w tou, premye ak 2 me k ap vini la a, sektè demokratik la di l ap akonpanye ouvriye ak ouvriyèz yo nan mouvman y ap gen pou yo fè sou teren an. Sektè demokratik la fè konnen tou, y ap fè yon virewon nan 10 depatman peyi a pou sansibilize militan baz yo, avan yo retounen pou vin lanse mobilizasyon manch long nan kapital la kont pouvwa PHTK ki sipoze demare nan mwa me a. Sou tab konferans sa a, enbyen te gen Senatè Nenel Cassy, Rony Timothée, Mèt André Michel, Mèt Maisonneuve ak prezans Marjorie Michel epi 3 paran prizonye politik. Opozisyon politik la tèlman gen chèf mezanmi, men on ti kal lidè. N ap sonje ke pwofesè Monferrier Dorval t ap di ke pa gen yon opozisyon, men genyen plizyè opozisyon politik ann Ayiti. Yon bò nan opozisyon sa, ki konpoze de Mèt Maisonneuve, Rony Timothée, Nenel Cassy, etc., ap mande si gen negosyasyon fòk yo fè l ansanm avèk prezidan Mécène Jean Louis. Yon lòt bò menm ap mande yon akò politik. Se vre yo pa pou referandòm nan, men yon akò politik pou yo jwenn yon tranzisyon nan peyi Dayiti. Kidonk, prezidan tranzisyon ke Mèt André Michel ap pale de li a, lòt bò sektè demokratik la pa konnen l, yo bezwen yon lòt prezidan de tranzisyon pou ranplase Jovenel Moïse sou pouvwa. San nou pa pale de Moïse Jean Charles li menm ki fè silans sa fè kèk tan. N ap raple w nan ane 2018, prezidan KEP aktyèlman t ap mande kot kòb Petro-Caribe a. Ebyen, aktyèlman, madam sa ki t ap mande kot kòb Petro-Caribe a, ebyen se li menm ki ap resevwa milyon pou prepare eleksyon nan peyi Dayiti. Èske nou wè nan ki nivo nou ye nan peyi Dayiti? Du jour au lendemain, moun nan li menm, li ka chanje pozisyon. Diri sou diri, se sa ki ap fè aktyalite ann Ayiti. Sofcom te kowòdone livrezon 106 000 tòn diri ak materyèl pou Ayiti, yon fason pou yo konbat kriz alimantè ki genyen nan peyi Dayiti. Ebyen, sa se tou pa Japon. Nan yon seremoni ki te dewoule nan sant stokaj la ki Lafito, nan komin Kabarè, anbasadè Japon akredite ann Ayiti a, Mizuno Mitsuaki, remèt ofisyèlman ak direktè jeneral Biwo monetizasyon pwogram èd ak devlopman, Fils-Aimé Ignace Saint-Fleur, 6100 tòn metrik sak diri ki estime ak yon valè de 3 600 000 dola ameriken. Èd alimantè sou fòm apwovizyònman an ri sa a fèt swit avèk yon akò bilateral Kennedy Round, KR 19, ki te siyen 29 novanm 2019 ant gouvènman ayisyen an ak japonè yo. Pwogram sa a se yon repons ak rekèt èd alimantè ke gouvènman ayisyen an te fè alandwa de pèp Japon an. Satisfè de kowoperasyon ant pèp japonè ak pèp ayisyen an, anbasadè Mitsuaki santi l kontan ke pwojè sa li menm li arive fèt, ke li arive konkretize yon nouvèl fwa yon pwomès akonpanyman ak solidarite pèp japonè a anvè pèp ayisyen. Li te deklare pou l te fè konnen: M espere de tou kè ke konsomatè ayisyen yo ap apresye kalite diri Japon an. Donk, m swete ke diri sa li menm li disponib le pli vit ke posib sou mache lokal la, afen pou popilasyon an soulaje de pri pwodui ki ap plede moute ann Ayiti yo. Sa ap kontribye a yon sètèn stabilizasyon pri pwodui yo jiskaprezan ki vrèman volatil. Sa vle di la, jodi a ou ka achte yon ti mamit diri 50 goud, pa etone ke demen si Dye ve, w achte l 13 dola ou di mwens w achte l 65 goud. Nan tout sa, anbasadè a enfòme ke Japon vrèman preokipe pa sitiyasyon aktyèl peyi Dayiti a, de kondisyon de sekirite ki vrèman degradant nan peyi Dayiti. Li ankouraje otorite yo pou yo adopte de mezi ki vrèman efikas an vi pou yo garanti jwisans pezib ak dwa ekonomik, sosyo epi politik tout sitwayen. Nan tout kowoperasyon bilateral ki fèt pou ta ede Ayiti, enbyen direktè jeneral BMPAD la Fils-Aimé Ignace Saint-Fleur fè konnen ke kowoperasyon ansanm avèk Japon se li menm ki toujou distenge pa yon solidite, yon fidelite e sitou avèk de rezilta ki destine pou ofri ak jenès ayisyèn nan yon lòt chans pou yo fòje yon nouvèl avni nan peyi Dayiti. Li ofri yo mwayen pou yo fè yon lòt chimen vè pwogrè ansanm avèk esò kolektif la. An se ki a trè ansanm avèk 6100 tòn diri sa, enben DG a nan non BMPAD reyitere angajman l pou l asire yon jesyon sèn ak transparan de pwosesis monetizasyon don sa. Prezidan Jovenel Moïse pale sou aksidan. Li fè konnen ke aksidan sa ki koze lanmò plis de 20 moun nan, enbyen li atriste l pwofondèman. Li voye senpati l ak kondoleyans li ak tout fanmiy viktim yo. E li di ke li deja bay lòd ak enstans konsène yo pou yo adopte de mezi ki ijan pou yon meyè kontwòl sikilasyon sou vwa piblik la. An Ayiti, nou gon pakèt chofè vrèman w ap mande ki kote yo t al aprann kondwi. Yo pa konn lè yo nan koub kisa pou yo fè, yo pa konn lè yo pral dwat kisa pou yo fè, yo sèlman ap kondwi pou yo ale a destinasyon. Fòk chofè yo mye enstwi sou fason ke y ap kondwi. Fòk chofè yo mye enstwi sou kòd de wout la, kisa pou yo konnen de la wout. Konsa, n ap ka stope on pakèt aksidan ki fèt nan peyi Dayiti. Nan yon kominike ki pote dat 28 avril 2021 an ke DG PNH la Léon Charles li menm li siyen, li fè konnen ke li vrèman nan lapenn pou li aprann ke konsiy li te bay 30 septanm 2020 sou atitid popilasyon an dwe adopte lè gen yon ka kidnapin yo pa respekte. Konsa, Direksyon jeneral la raple popilasyon an ke lè yo mete barikad sou wout la, sa deranje lòd sosyal. Sa pa kontribye ditou pou pote yon solisyon. Direktè jeneral la, daprè nòt la, ankouraje popilasyon an pou yo sipòte travay SDP CCE ki nan dcpj nan ba yo san reta enfòmasyon yon fason pou yo ka kwape pil bandi sa yo ki ap fè vye zak kidnapin nan peyi Dayiti. N ap fè w konnen ke yo libere komisè ke yo te al kidnape lakay li a. E osi, yo libere etidyan FACH la ke yo te kidnape a san ranson. Papa jenòm nan te di ke l p ap peye pyès ranson pou yo remèt li pitit, paske pitit li pa t fè anyen. Ebyen, n ap anonse w ke liberasyon sa fèt vrèman san ranson. Ebyen, ann Ayiti, chak jou, bagay yo ap anpire, bagay yo ap vin pi grav. N ap raple w ke Ministè de Lenteryè e dè Kolektivite Territorial te fè konnen ke Sèvis Entèlijans Nasyonal la gen yon pakèt kat ki falsifye, gen yon pakèt kat, vrèman, yon pakèt moun ki p ap travay anndan MIC te fè, e moun sa yo ap itilize kat sa yo yon fason pou yo regle move zafè. Ministè a fè lapolis konnen ke ede l souple kwape moun sa yo ki ap fè vye zak ansanm avèk kat SIN, Sèvis Entèlijans Nasyonal la. Annatandan, li stope, li revoke tout kat ki an sikilasyon yo. Jiskaprezan, moun ki ap travay nan ministè a ap travay san kat paske ministè a li menm li revoke kat sa yo ki te la deja. Kidonk, si yon moun frape pòt lakay ou ansanm avèk yon kat sèvis entèlijans nasyonal, pa ouvè ba li, paske moun sa li menm, se afè l ke li ap regle ansanm avèk kat sa. Medam e mesye, se la nou mete bout ansanm avèk enfòmasyon pou jodi a. Nou te kontan rantre lakay ou pou edisyon nouvèl sa. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Men avan nou ale, ou menm ki fenk tonbe sou channel la, pa bliye abone. E ou menm ki te gentan abone deja, pa bliye kontinye like, pataje, kòmante, yon fason pou ka ede nou toujou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Nou ba w randevou pou yon lòt sòti ribrik sa. Babay!